Bonjou, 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 mes amis, kòman nou ye, kòman nou te pase nwit la? E mwen kwè avèk gras Senyè a, ou te pase nwit lan trè, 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 trè byen. Amèn. Mwen salye ou dans le nom précieux de Jésus. Kòman nou ye? Kòman nou ye? Kòman nou te pase jou yo? Kòman nou te pase semèn nan? Malgre se ta gen yon ti difikilte pa bò kote pa nou, men nou kwè Dye li menm, li gen kontwòl tout bagay e li gen rezilta pou tout bagay. Amèn. E mwen vin pale yon bagay maten an. Sa mwen vin pale a, pafwa nou konn wè yon moun anndan legliz, moun nan te konn nan tout aktivite legliz, nou te wè moun nan te fou pou Bondye, epi w annik wè moun nan annik rete konsa, li kite sa. Epi le moman ke moun nan vin chite, epi w ap wè menm pwòp moun anndan legliz vin ap kritike moun sa. Y ap kritike moun nan, y ap pale l mal, y ap di l pa wè entèl li chite. Gade, e li retounen e nan sa l te ye a, bagay, ou konprann? Y ap pale anpil bagay, y ap di anpil bagay de li. Èske w konprann? Men yo pa konnen, men yo pa konnen ki soufrans ke l t ap pran, ti tan l te fè l t ap sèvi Bondye a. Se pa tout moun ki gen menm tanperaman, ki gen menm sans sipòtab. Pafwa, se pwòp nou menm anndan legliz ki mete yon moun deyò anndan legliz. Se pwòp nou menm ankò ki koz yon moun chite, li kite sa. Pa rapò de jan nou sèvi avèk moun nan, jan nou aji avèk moun nan, jan nou konpòte nou ansanm avèk moun nan. Sa m vle pale maten an. Pafwa ou gen dwa wè moun nan anndan legliz la. Ou pa konn konbyen, ou pa konn, yo pa konn si moun nan manje, si moun nan bwè. Yo pa janm konnen kòman sèvant lan abiye, kòman sèvant lan dòmi, kòman l leve, kòman l te pase jou yo. Pafwa ou gen dwa wè moun nan legliz la, li pa janm jwenn yon moun ki ba l yon mo konfòtab, ki ba l yon mo de soulajman, ki ba l yon mo de kouraj, ki pou di l sèvant, kòman w ye? Kòman w te pase jou yo? Kòman w te pase semèn nan? Kòman sa ye pou ou? Li pa janm jwenn yon moun di l yon mo. Li pa janm jwenn yon moun di l yon mo, ki pou ba l yon mo dekourajman, ki pou ba l yon mo, hein, ki pou ba l fòs nan wout la. Li pa janm jwenn. Pafwa moun nan gen vin ap reflechi, moun nan vin ap panse lè l te nan lemond, li te konn jwenn anpil, anpil bagay, li t ap byen viv. Men le moman ke li vin jwenn Kris, li vin jwenn Kris. Pase lè w konvèti ou legliz, se kòmsi ou nan yon fanmi, ou nan yon fanmi. Amèn, ou nan yon fanmi. E yo ka wè se pwòp moun sa yo ankò ki pral koz yon sèvant chite oubyen yon sèvitè chite. Pa rapò jan y ap sèvi avèk moun nan, jan yo konpòte l. Pafwa yo gen dwa wè moun nan, yo pa menm, yo gen dwa sali, sali sèvant. Men non, legliz vle di yon fanmi. Nou se sè, nou se frè. Nou chak dwe konnen kòman n ap viv. Nou pa di pou nou mete moun nan chita, pou nou esplike moun nan tout vi prive nou. Men, ou kapab chita pou di sèvant kòman w ye. Gen de jan ou wè yon moun devan, ou pa bezwen moun nan vin detaye kòman l ap viv. Ou pa bezwen tann moun nan vin detaye ba ou. Pafwa jou, pafwa si w wè moun nan nan yon semèn ou wè moun nan yon jan, fòk ou konprann kòman moun nan ap viv. Olye sa, nou prefere ap kritike moun nan, n ap pale l mal. N ap di, Moun sa fè konbyen jou vin legliz avèk yon rad sou li, n ap pale l mal. Men ou pa konnen. Men ou menm ke Dye li menm fè w kapab met yon rad chak jou, li ka fè w met yon sandal chak jou nan pye w, bay Bondye glwa, di l mèsi. Paske genyen moun ki pa jwenn sa. Di Bondye mèsi. Si w kapab jwenn yon kote pou dòmi, pou ap byen dòmi, e si w wè yon lòt ap dòmi move kote, pa kritike l, pa pale l mal. Di Bondye mèsi dèske li fè w jwenn yon kote pou dòmi. E pou sa k ap mal dòmi an, priye pou li, pou Bondye li menm fè wout ansanm avè l tou. Paske nou tout se pitit Bondye nou ye, nou tout nou se pitit yon wa. Amèn. Pafwa ou kapab wè, menm mizisyen yo k anndan legliz lan, y ap jwe, yo bay tout enèji yo a legliz lan. Men ou pral wè lidè yo, yo pa pran, yo pa ankadre yo. Yo pa fè yo santi, yo pa fè yo santi ke prezans yo enpòtan pou yo nan legliz lan. Yo pa fè yo santi ke talan sa y ap manifeste pou Bondye li enpòtan. Yo pa ba yo valè. Ou ka wè moun nan te konn ap jwe nan djaz, moun nan te konn ap jwe nan kanaval. Men lè ke moun nan chwazi li vin jwenn Kris, li vire do bay tout bagay sa yo, e men li vin jwenn Kris. Men poukisa lè l ap jwe anndan legliz lan, li swe, e lè moun nan ap jwe, li swe, li bay kont dlo l, mayo sou li mouye, chemiz sou li mouye. Poukisa ou pa chwazi nou menm lidè anndan legliz, pastè, evanjelis, oubyen dyak? Poukisa nou pa ba yo valè, nou pa ankadre yo? Pafwa moun nan konn fin jwe anndan legliz la, menm yon jès yo pa fè ansanm avèk yo. Nan demen maten yo leve, yo ale lakay yo konsa. Yo vire do yo, y ale. Yo pa di yo anyen. Èske w panse ke Dye li menm l ap dakò ansanm avèk ou? Non. Bondye p ap dakò avè w. Yo se pitit Bondye, se Bondye ki ba yo talan. Si yo, gade, si yo dakò pou yo bay enèji yo, pou yo bay talan yo, pou yo loure Bondye, pou yo bay Bondye glwa, ou dwe ankadre yo. Ou dwe fè yo santi yo enpòtan devan je Bondye. Ou dwe fè yo santi, ou dwe fè yo santi ke syèl la kontan. Syèl la kontan, tout zanj nan syèl yo kontan dèske yo vin retounen vin jwenn Kris e y ap bay Bondye glwa avèk talan ke yo genyen an. Pafwa se menm nou menm ankò ki mete yo deyò. Se menm nou menm ankò ki kòz, se menm nou menm ankò ki koz yo retounen al jwe nan djaz la ankò. Pafwa nou pa konnen kòman yo dòmi, kòman yo manje, kòman rad yo fè lave. Nou dwe pale avèk yo. Pase yo nan legliz la, yo bay enèji yo, y ap bay sèvis yo. Nou dwe pale avèk yo pou nou mande yo, sèvitè, kòman vi ou ye, kòman w ap viv, kòman w dòmi, kòman w manje, kiyès ki lave pou ou. Nou dwe pale avèk yo. Paske lè yo te nan lemond lan, moun ki te nan lemond lan te ankadre yo, yo te konn valè yo. Yo te konn valè yo. Men kouman fè lè yo vin nan mitan nou, nou pa ba yo valè, nou pa ankadre yo, nou pa fè yo santi ki enpòtan yo genyen nan je Bondye. Pafwa se nou menm ankò ak bouch, pawòl nan bouch nou ki konn koz yon moun chite. E lè moun sa vin chite, lè moun sa vin tonbe nan yon sitiyasyon, lè moun sa vin ap viv yon jan ke l pa t sipoze viv nan sitiyasyon sa a, menm nou menm ankò nou chwazi pou n ap pale l mal, pou nou kritike l. Bondye p ap dakò avè w. Bondye p ap tande priyè w yo. Bondye p ap resevwa adorasyon w yo. Li p ap resevwa priyè w yo. An nou chanje. An nou chanje bagay yo. An nou aprann. An nou aprann bay sè nou, frè nou valè. An nou aprann fè yo santi ki valè yo genyen nan je Bondye. Pa bliye, menm sa ki poko vin jwenn Kris yo, an nou pa kritike yo, pa pale yo mal, paske se la w te ye tou. Men piske Dye li menm li fè w gras, li fouye men l li pran w, bay Bondye glwa. Men yo menm ki pako vin jwenn Kris, pa pale yo mal, pa kritike yo, yo se pitit Bondye tou. Tout sa, menm sa ou wè k ap jwe nan djaz yo, sa k ap danse nan rara yo, sa nou wè ki pral danse devan bawon yo, yo se pitit Bondye, genyen ki gen pwomès Bondye sou tèt yo. Kou Bondye bezwen yo, l ap fouye men l li pran yo, paske sa ki pou Bondye a pa ka pèdi. Amèn. Moun ki pou Bondye a l pa ka pèdi zanmi m. An nou pa pale yo mal. Lapriyè pou yo, mande Bondye pou l fè yo gras. Mande Bondye pou l touche yo pa la repantans. Paske yo se pitit Bondye. Yo gen plas yo tou nan wayòm nan. Tout sa nou, tout sa ki gen pwomès Bondye sou tèt yo, tout sa ke non yo ekri nan kaye syèl la, yo pa ka pèdi. Yo pa ka pèdi. Bondye ap fè nenpòt mwayen pou l pran yo, pou l gade, pou l mennen yo a la repantans. An nou pa pale yo mal. Paske yo se pitit Bondye tou. Ou menm ke Dye li wè Bondye, ou gen chans ke Dye li menm li fè apèl avè w, li fouye men l li pran w, bay Bondye glwa, glorifye non Bondye. Men sa k poko vin jwenn Kris yo, sa nou wè k ap mal viv yo, sa nou wè ke Satan ap maltrete, Satan mete pye sou yo, l ap maltrete yo, l ap chifonnen yo, pa pale yo mal, mande Dye gras pou yo. Mande Dye favè pou yo, pou l sove yo anba men èlmi an. Paske Satan ledyab e sa l la pou l fè, pou l maltrete nou, pou l matirize nou, pou l mete pye sou kou nou. Paske li di, l ap pèsekite nou jiska lapòt di syèl, l ap pèsekite nou. An nou lapriye pou yo. Nou menm ki deja nan bak la, nou menm ki deja anba zèl Kris, an nou lapriyè pou yo. An nou mande Bondye gras pou yo. An nou mande Bondye pou l libere yo, pou l sove yo, pou l libere yo anba men Satan ledyab. Paske yo se pitit Bondye tou. Se pou yo ke Kris te vin mouri. Se pou yo ke Dye moute a lakwa. Se pou mwen menm avè w. Se pou nou tout. Nou tout se frè avèk sè nou ye dan le Senyè. An nou aprann youn sipòte lòt. An nou aprann bay lòt youn valè. An nou sispann pale moun mal. An nou sispann kritike youn lòt. Paske nou tout se frè avèk sè nou ye. Ou menm si Bondye ka fè w manje yon pen chak jou, di Bondye mèsi. Men si w wè yon lòt pa ka manje pen an chak jou, si se yon lè konsa ou wè l ka manje, pa kritike l. Pa kritike l. Paske li se pitit Bondye tou. Li gen pwomès Bondye sou tèt li. Amèn. Li gen pwomès Bondye sou tèt li tou. Kou lè pa l la rive, l ap manje pen an chak jou tou. Amèn. An nou sispann kritike youn lòt. An nou sispann pale youn lòt mal. Bondye pa pran plezi nan sa. Bondye pa pran plezi nan sa. M renmen tande sèvitè a wi. E frè Gab. Frè Gab. M sonje lè frè Gab fèk konvèti. Gen yon mizik ke li te lage, m bliye kòman mizik la, m bliye kòman chante, yon chante li te fèk lage. Lè te fèk konvèti. Lè m te konn ap tande. Lè m te konn ap tande mizik sa, M te kriye, dlo te sot nan je m. M kriye. Paske m santi mizik la, mizik la, m santi mizik la, mizik la rantre nan mwen, li touche m. Lè frè Gab te fèk sòti mizik sa, lè l te fèk konvèti. Lè l te nan kawo, lè l te nan lemond, pa t gen moun ki te ba l valè, pa t gen moun ki te konn enpòtans li. Paske yo te, paske pou jan l te konn ap viv, pou jan l te, pou jan vi l te ye. Amèn. Men pa bliye, yo pa konnen si frè Gab te gen pwomès Bondye sou tèt li. Se sa m fè w konnen la. Tout sa nou wè, tout sa nou wè, tout sa nou wè ki nan mond lan, ki poko vin jwenn Kris, yo se pitit Bondye tou. Yo gen pwomès Bondye sou tèt yo. E yo se enstriman pou Bondye. Yo se enstriman Bondye. Amèn. E w ap wè kounya, w ap wè frè Gab. L ap bay Bondye glwa, l ap chante pou Bondye. Kwak sa gen moun k ap kritike l. Gen moun k ap pale l mal pou jan l ap chante, gen moun ki di yo wè l chante an rap. Men pa bliye, frè Gab, li te konn ap chante pou lemonn, li te konn ap rape, li te konn ap fè mizik, li te konn fè mizik rap, li te konn ap ekri rap. Se yon talan ke Dye te ba li. Se yon talan Bondye ba li. E men lè yon manke, men piske li te konn ap itilize talan nan mond lan, e men lè piske li vin jwenn Kris, se pou l manifeste talan l bay Bondye kounya. Paske se Bondye ki ba l talan. Amèn.